Bon, m ap salye tout zanmi ki avè m yo la, m ap di nou yon gran bonswa. E sa k fè m vin fè ti live sa pou nou, ti live videyo sa, se paske a lè aktyèl, pou le moman la, gen yon siklòn k ap travèse, k ap antre Ayiti. Li nan kategori 4 e li rele siklòn Irma. M ap di tout moun ki konsène nan peyi an, nou konnen lè gen move tan, jan sa afekte Ayiti. E m kwè ke gwoup meteyolojik ann Ayiti kounye a, e m panse ke li ann akò avèk prevansyon ke yo met sou pye pou si siklòn nan ta pase, pou yo gentan evakye moun de fason aske pou l pa tounen yon katastwòf. E rezon k fè m fè live videyo sa, se pou m di enstans konsène nan peyi an, e gwoup meteyolojik yo, gwoup medikal yo, lè yo anonse yon move tan pou Ayiti, se jis lè siklòn nan rive Ayiti, se lè sa a y ap evakye moun. Ann sispann aji e kankou moun ki pa enfòme. E m ta swete enstans konsène yo, pou le moman aktyèl, pou nou kòmanse pran dè mezi pandan ke siklòn nan Kiba a lè aktyèl, pou nou kapab epanye yon seri de moun, pou petèt katastwòf ki pral fèt la, e li pa osi grav e si nou pa enfòme. E m ap enfòme popilasyon an, moun ki rete bò lanmè, moun ki rete sou tèt mòn, moun kay yo pa fin asire, e pou yo an gad, si yo gen kote yo ka ale pou yo epanye yo de danje sa, m ta swete ke yo kòmanse fè dè preparatif pou si an ka ke siklòn nan ta pase. Kankou m di nou, siklòn nan rele siklòn Irma, e siklòn sa li nan kategori 4 a lè aktyèl li Kiba. M konnen gen moun petèt ki pa okouran de sa, men kanmenm e m panse ti videyo sa ka ede e enstans konsène yo pou yo pran dè prekosyon, pou yo evakye moun yo a tan, de fason aske pou n sove dè byen e dè vi ann Ayiti. Paske e enfòmasyon bon pou l bay e ke fò gon moun kanmenm ki fè l. Bon, mwen menm, etan ke yon Ayisyen ki konsène, m kwè ke m pase mesaj sa e l a tonbe nan zòrèy konsène yo e y a evakye moun yo a tan. Pou petèt nou pa pran nan yon katastwòf ki di, paske peyi a deja nan yon lanbara de chwa, nou pa ka ap kite l ale o pwofon. Merci beaucoup pou tout moun ki t ap gade ti videyo sa, y a share li avèk lòt moun, konsa youn di lòt, epi y a epanye egzakteman de danje ki kapab rive a, paske danje a se yon danje kote ke li di pou nou. Merci.